Bonjou, bonswa fanatik. Nous sommes le lundi, lundi 22 avril 2024. Nou salye nou chak ak nou tout ki konekte show a nan lè sa. Pa bliye ke si w fenk konekte ou ansanm avèk nou nan jounal Kore Media kote ke nou pale de enfòmasyon ki gen rapò ansanm avèk politik nasyonal e entènasyonal. San ke n pa pèdi tan, chak zanmi entènot Kore Media, jodi a se yon plezi pou nou kapab antre lakay ou, pou nou kapab vin enfòme w de tout sa k ap pase atravè peyi a, pou n pa di atravè mond lan. Antretan, ou menm ki ta renmen fè yon alèt, yon konferans de près, fè pase yon mesaj, nòt de près, entèvyou, pou n site sa yo sèlman, se pa ezite fè kontak ansanm avèk Kore Media. Rapid vit, men pwen ki pral fè lòbi nan emisyon an pou jodi lendi, ebyen nou kapab di 22 avril 2024 la, ebyen nèg ak zam ki te fon pote boure nan kèk zòn metwopolitèn nan, e nou pral gen pou n pale de sa, nou pral genyen pou n kapab pale de Konsèy l'ONU, nou pral genyen pou n kapab fè yon ti kout etalaj sou deklarasyon Vladimir Paraison, anpil moun t ap tann, e nou pral genyen osi pou n kapab fè ti pale sou kesyon enstalasyon, sa nou vle pale de CPA, Konsèy Prezidansyèl la, e answit nou pral genyen pou n kapab pale de nonb de polisye ki blese e nonb de komisarya ki touche diran peryòd banditis lan. N ap di yon gwo bonjou, gwo bonswa pou nou chak ki konekte show a nan lè sa a. Nou p ap pèdi tan, n ap pral devlope tit yo trè rapid. Medam, mesye, ebyen n ap kòmanse ansanm avèk nèg ak zam yo, ebyen nòmalman ki te fè yon pote boure nan zafè Dèlma. Medam, mesye, nèg ak zam yo yè dimanch lan ki te 21 avril 2024 lan, nèg ak zam yo, yo te arive fè yon pote boure, ebyen sou popilasyon an. Fòk nou di nan pote boure sa a, ebyen popilasyon an te rive bay 2 nan nèg ak zam yo bandi BK, Bwa Kale, ebyen popilasyon an te rive pran 2 nan bandi sila yo e pouse yo Bwa Kale. E fòk nou di genyen anpil manm nan popilasyon an, ebyen ki tonbe anba bal selon enfòmasyon ki ta va vin jwenn nou. Genyen anpil moun ki tonbe anba bal, genyen anpil moun ki blese anba bal bandi yo. Fòk nou raple ke bandi sa yo ki te atake ba Dèlma, yo te atake Kafou, e banm di Kafou Layewopò, yo te atake ebyen Petyonvil, yo te atake Nazon. Lè n pale de Dèlma, nou di ke yo te atake Dèlma 19, Dèlma 30, Dèlma 31, 32, 33, se yon sitiyasyon de sekirite ki pwovoke yon van de panik che lè sitwayen, nou vle pale de yè dimanch lan. Ebyen san n pa pèdi tan, Konsèy de sekirite l'ONU se reyinira ce lundi 22 avril sur le dossier d'Haïti. La responsable du BINUH, Maria Isabel Salvador, interviendra par vidéo de conférence à cette rencontre fixée à 3 heures de l'après-midi. La direction générale de l'UNICEF et avocate principale du comité permanent interorganisation pour Haïti, Catherine Russell, participera également à cette réunion. La coordination de la sécurité présidentielle adopte des mesures concernant l'accès au palais national. Dans une note de service datée 18 avril 2024, André Jonas Vladimir Paraison, eh bien, a fait savoir que seuls les membres de la présidence et les invités spéciaux sont habilités à fréquenter l'espace. En parlant de espace Palais National. toute habilité à fréquenter l'espace. Toute personne ayant introduit un individu dans le périmètre du palais national sans aucune autorisation spéciale des responsabilités sera passible de sanctions disciplinaires, lit-on dans cette note. Se André Jonas Vladimir Paraison. Selon atak bandi yo, yo menm yo te fè diran peryòd mesye yo te lanse cette question de viv ansanm, ebyen genyen yon total de 19 polisye ki ont été tués ou blessés et au moins 22 commissariats et sous-commissariats et autres bâtiments de police ont été saccagés ou incendiés depuis le lancement des attaques coordonnées des gangs armés contre des infrastructures et institutions publiques à la fin de février. Plus de 4600 détenus se sont évadés, rapporte le BINUH. Par ailleurs, la justice populaire exercée dans le cadre du mouvement Bwa Kale ainsi que les groupes d'autodéfense ont fait moins de 141 morts dans le pays, à savoir pays d'Haïti. Ebyen selon enfòmasyon ki te rive jwenn nou ebyen nan studio Kore Media medam mesye ebyen e konsèy prezidansyèl lan nou vle pale de CP an ki ta gen posibilite ebyen pou ta va enstale jodi a men malerezman ebyen van vire jiska prezan nou kapab di se yon veritab tolalito ebyen ke blan an li menm lap fè ansanm avèk peyi Dayiti ebyen fòk nou raple ke E konsèy lan, chak jou ki pase y ap bay yon dat ke konsèy lan li menm l ap enstale, malerezman sa pa janm fèt. Jodi a yo te anonse ke te gen fòt posibilite pou l te enstale, men malerezman, enben konsèy de sekirite l'ONU yo menm y ap genyen, enben pou yo kapab chita jodi a, an atandan pou yo kapab jwenn yon solisyon ansanm avèk sèt kesyon de CPI. Palan de CP, palan de CP, fòk nou raple ke, enben, popilasyon an li menm ki deside di yo pa nan CP, yo pa nan konsèy prezidansyèl, enben, se kon mèt Jan Jak, fòk konsèy de sekirite l'ONU, enben, yo ta degaje yo pou yo bay Guy Philippe nan tèt peyi Dayiti. Toujou sou le pwen de fòmasyon, medam, mesye, genyen kesyon e popilasyon ki nan dyaspora a, yo menm ki ta fè yon gran sitting, enben, nan peyi Lafrans, enben, pou yo ta mande, enben, sa nou rele, enben, Claude Joseph kòm prezidan nan peyi an, enben, malerezman, popilasyon an ki pa negosye, yo pa ni nan konsèy prezidansyèl, yo pa ni nan Claude Joseph, men de preferans popilasyon an kanpe dan bann, enben yo di ke se Guy Philippe ke yo bezwen, se Guy Philippe ki sanble ak yo, se Guy Philippe ki sanble ansanm avèk pèp ayisyen an, ki sanble avèk peyi Dayiti, ebyen se Guy Philippe ki dwe vin dirije peyi an. Fòk nou pwofite raple osi ke nan enfòmasyon k ap sikile, enben ta va fè kwè ke enben, e doktè Ariel Henry li menm ki gen fòt posibilite pou kapab ranplase aprè ke konsèy prezidansyèl la li menm li ta fin enstale, enben doktè Ariel Henry li menm gen fòt posibilite, bann di 90 pousan de chans, enben pou l pa rete nan gouvèneman an. E fòk nou di gentan gen de non k ap site la a, n ap genyen nan pwochèn edisyon, nan pwochèn sòti, enben pou nou kapab vin klarifye sa pou nou chak avèk nou tout. N ap raple ke w t ap swiv ansanm avèk nou jounal Kore Media, se yon jounal ki pase du lundi au vendredi depi l fè, banm di depi l fè 10 è boul, enben branche Kore Media sou chanèl YouTube nou an, enben w ap gen chans pou kapab viv ansanm avèk nou, medam, mesye. Se te zanmi w, frè w, Dave le Polyvalent, e jounalis ki te la pou te prezante w edisyon. Nou te kontan pou nou te kapab antre lakay ou. Pran yon ti pasyans, demen si Dye ve, n ap retounen pou yon lòt edisyon. M swete nou chak ak nou tout deja yon bòn semèn tout le monde.